Ok, yeah. A zozo. Sot dechouke vakabon la, sa e pa kòm Jeneral Luckson nan lari. Ay, bagay timoun piti la, bagay grenn nan mouda. Grenn nan mouda jis li jou. Epi nou pap kanpe non, pa gen kanpe pou nou menm, pa gen kanpe. Nou fè tanmen ap pran yo. Vakabon yo. Bonjou, bonswa entènot. E peyi an rive nan yon dènye dimansyon la, kote moun ki gen plis valè se gang yo ye. Kote w ap wè y ap rele Izo, Ti Lapli, Elixon, lòt estetera, jeneral, sesi, wa. Mwen menm pou mwen nèg sa yo, yo pa okenn wa. Si yo wa, se wa tè. Nou rive nan yon lè, fò n retire nèg sa yo nan figi nou. Swa yo menm, yo di a y ap depoze zam, y ap abandone vye zèv yo, y ap pot tèt yo bay lajistis pou yo pran prizon, oubyen tou yo mouri. Chak Ayisyen men sa n ta dwe fè, nou ta dwe siyen yon petisyon pou nèg sa yo, pou chak grenn sitwayen konpetan nan Matisan, nan Vilaj de Dye, nan Dèlma, nan Fontamara, nan kèlkeswa kote w ye an, pou ta siyen petisyon sa, pou ta di nou pa vle wè gang sa yo sou nou ankò. Paske e pa kesyon de pa pale, e dam ki te pran bal nan tèt li an, li pa t menm al travay lan, li pa t menm pran lari an, li pa t mouri. Pran egzanp Evelyne Sincère, Evelyne Sincère, e pa nan pale l li te mouri, yo pa t pran l yo jete l sou pil fatra. A men sa k pase la. Nou rive nan yon moman, tout sitwayen konpetan batay nan nivo w ka batay. Si se e sou entènèt la w ka batay, batay. Paske l rive nan yon lè, twòp san koule. Imajine w pou yon nèg ki rele Luckson, yon vye wòb sou li, li arive drive 6 polisye touye yo. Èske yon peyi ka livre nan men nèg sa yo, pou yo yo k ap fè lalwa, pou de moun konpetan ki pase akademi, pou yon nèg a yon vye wòb sou li, en, pye atè tou sal, pou l ap tire polisye, epi tou l ap fè stil, pou nèg yo arive kenbe machin lapolis, en, yo rilaks nan yon peyi, en, yon pèp ayisyen livre a yo menm pa gen rekou, en, n ap mouri tankou grenn lapli, en, bagay yo dwòl pou nou. Gade, se de bagay li ye. Swa nèg sa yo deside a pwòp tèt yo, yo kite sa, oubyen chak grenn Ayisyen fè siyen petisyon pou n pote nan chak komisarya yo, pou ke chèf lapolis lan degaje l, kou mèt Jan Jak jan yo konn abitye di, pou yo bay Ayiti blanch ak nèg sa yo. Paske nèg sa yo fè peyi an tounen yon peyi de kanibal. En, lè pa Izo k ap frape, se Babekyou. Lè pa Babekyou k ap frape, se Ti Lapli. Lè se pa Ti Lapli k ap frape, se Lanmò 100 jou. Lè pa Lanmò 100 jou, se Luckson. Lè pa Luckson, se Ti Makak. En, ay di nan tout kat kwen peyi an, prèske peyi an gentan livre ak bandi a 70 pousan. En, moun pa ka al travay, moun pa ka al vann, bandi ap touye. Pa, mesye, e deba, e konsa l ye. Mwen menm si ke lapolis pa ka fè travay li, paske fò Ayiti delivre. Swa ke nèg sa yo pran zam nan, oubyen parèy yo, len fizye lòt, oubyen pwòp zam yo fizye yo. Paske inosan, mesye, natirèl. Gade, depi w inosan natirèlman, lanati ka aji pou ou. Èske w konprann? Paske yon lwa espirityèl li ye. Moun k ap frape pa lepe ap mouri pa lepe. Èske w konprann? Nèg yo pran plezi yo nan fizye moun, nan tire moun, epi tou yo alèz, yon leta enkapab, en, de nèg se, de nèg, gen de nèg ki pa menm al lekòl, yo jwenn yo ap rele yo, wa sesi, wa sela. Mesye n pa okenn wa, si n se wa, n se wa atè, epi n fini. Ki bagay pa pale, sesi sela, se lòt bò. Oh, on peyi ka livre konsa, de seri nèg kanibal a on vye bout fè nan men yo, ok, n di n se inosan. Ok, kòman n se inosan pou n ap manje lapolis? Oh, nèg la soti on vòz li menm ki se Ti Lapli, li di fò polisye yo chache konn kiyès k ap touye yo, paske e pa yo k ap touye polisye. Kiyès k ap touye polisye yo? Hein? Ok, yo ba n zam nan se vre. Men, kiyès ki rale zam nan yo po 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 sou polisye an, epi tou pran machin polisye fè grimas lan? E pa nou menm? Mesye, e paske pa gen leta k fè n sou moun konsa, si te gen leta, yo t ap fin a sa yon ti kadè. Pou tout moun konpetan oblije ap mawon, file kò yo Chili, file kò yo Brezil, file kò yo nan lòt peyi, kite peyi an bay de gang. E sèl Ayiti m wè moun serye ap mawon, hein, pou de gang. Li pa ka konsa, mesye. Hein? Èske yon peyi ka livre de nèg a yon vye bout fè nan men yo, bay moun presyon, fè kadejak, touye moun, epi tou yo se sèl wa? Wa kisa? Wa tè? Hein? Ak gen la? Mesye, fò n kanpe ak sistèm sa. Peyi a pa ka livre nan yon sistèm kanibalis, yon sistèm banditis. Hein, kot sa prale? Kot sa yon moun pa ka di la? Bon, se yon reyalite, mesye. Lè moun nan kite peyi l, l al Chili, l al bay, e mizè l al pase pran fredi. Moun nan te ka yon bòs mason nan peyi l. Men akoz de gang, ka zam nan men yo, ki pa gen anyen pou fè, ki pa pral lekòl, hein, sèlman nèg la sot andeyò, l vin kenbe zam Pòtoprens, vin teworize moun. Men mesye, peyi a pa ka konsa. M ap mande yon chans pou pèp Matisan, yon chans pou pèp Ba Dèlma, yon chans pou pèp Kafou, yon chans pou tout moun Pòtoprens, yon chans pou tout Ayisyen, yon chans mesye a vye bout fè yo, Luckson, Ti Makak, Lanmò Gen Jou, Babekyou, Krisla, Ti Lapli. Silvouplè mesye, peyi an pa ka livre nan touye moun tout lasent jounen, nan fè kidnaping, nan gaspiye moun. Meyè bay popilasyon ayisyèn nan yon chans. De seri de nèg ki panse yo se wa vre, al pran vye pwen, panse yo gen dyab sou yo. Mesye, nou pa gen okenn dyab sou nou. E jou lapolis byen kwaze nou, pap gen sa. Hein, si n sa bon gen dyab sou nou, se a kagoul nou rete mesye, nou pa alèz, hein. Se pou n retire kagoul, kale kò nou pi byen. Pa panse dyab ka fè anyen pou nou mesye. Depoze vye bout fèk nan men nou an. Mesye, sèl sa m konnen, si leta ayisyèn pa vle fè yon mo, pa vle di yon mo pou ke popilasyon an, mwen rete kwè ke mesye Jezikri nan syèl la ap di yon mo pou Ayisyen, paske Ayisyen ap soufri Ayiti, yo soufri Sendomeng, nou soufri Chili, nou soufri Etazini, yo tape n, y ap touye n nan peyi n, jete n sou pil fatra, Dominiken ap depòte n. Anben mesye, nan 21èm syèk, li pa ka konsa. En pran lòt de gwoup nan peyi nou, enpeche n viv nan peyi nou, e kote n ta dwe viv pi byen, premyèman se nan peyi nou. Men l pa sa. Yon chans. M pa fè videyo sa long non. Mèsi pou menm ki te rive nan fen videyo sa, pa bliye te nan chèn nou ki se Solidarite. N ap kenbe solidarite a e n kwè yon jou peyi a ap soti nan sa l ye a. N ap wè nan lòt videyo. A la pwochèn.